Yon kout chapo pou tout moun k ap koute nou la a. M kontan la ak ou nan katriyèm epizòd feyton sa a. Yon feyton sou lavi, sou lanmou, sou relasyon ant fanm ak gason, epi tou ak tout sa ki makònen avè l. Non pa m se Zabèt. Istwa zanmi nou yo ap kontinye. Magarèt ak Sandra jwenn zanmi pou pale sou pwoblèm yo. Men Michèl kontinye di se madanm li ki lakòz pwoblèm pa l. An nou branche pou nou wè èske yo tout ap jwenn sipò yo bezwen pou yo rezoud pwoblèm yo genyen nan relasyon yo. An nou suiv sa k pral pase. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Sèn 1. Manman Magarèt mennen l nan yon sant sante. Mezanmi, depi 6 è di maten m la, kote mis la yo menm mezanmi? Jan pitit sa grav la, fò n ta wè doktè a byen vit avè l la. Men menm gon gwo doulè nan lenn mwen la. M santi m pa ka sipòte pou m tann ankò menm. Pitit sa pa ka kenbe kò l sa. Bonjour, m ka ede w? Wi, wi, miss. Oh, se ou, Wendy? M pa wè w lontan, hein. Mwen la wi, miss. Kijan ou ye? Anfòm, mèsi. Sa ou bezwen isi a jodi a? Se pou pitit mwen, Magarèt. Li bezwen yon konsiltasyon an prive. Ok, dakò. Ou mèt vin avè m. Ann al nan chanm konsiltasyon an. Ou mèt chita la, Margarèt. Wendy, ki pwoblèm Margarèt genyen? Miss, se yon zanmi defen mari m ki fòse l fè bagay avè l. Oh oh! Mwen mennen l la pou ka egzamine l. Oh, mezanmi! Ok, m ap fè sa. Ou byen fèt vin la avèk Margarèt. Mwen pè anpil. Mwen pa vle moun konn sa k rive m non. Wi, mwen konprann. Men li enpòtan pou fè moun konn sa. Mwen felisite w Margarèt pou kouraj ou. M pa santi m gen kouraj non. Margarèt, ou mèt alèz avè m. Pale avè m. Èske mesye a te sèvi ak kapòt? Non. Ok. Èske w konnen nou pral bezwen pale sou kèk bagay ki yon ti jan difisil? Ou dakò? Tankou kisa? Èske w te fè twalèt ou apre w te fin nan kontak ak mesye a? Bon, m pa vrèman gen tan non. Se kouri kouri al lakay mwen, epi m vin isit. Eskize m wi. Pa gen pwoblèm Magarèt. Okontrè, sa pi bon. Konsa, n ap kapab pran echantiyon dechay mesye a ki anndan kò w toujou. Sa ap enpòtan pou lapolis. O, mwen pa konn sa non. Epi, fòk nou pale sou maladi moun konn pran nan fè bagay. Lè ou fè bagay san pwoteksyon, ou kapab trape youn nan IST yo. Oswa, ou ka vin ansent. Ou ka trape VIH sida tou. Ou te konn sa, Magarèt? O, Bondye! Mwen pa vle pitit misye a nan vant mwen non! Epi ou di mwen ka pran VIH sida? Li posib. Men, erezman ou te gentan vin la a tan. Nou pral fè egzamen sa yo, epi m ap ba w kèk remèd tou. Woy! Pa ban m piki non! Non cheri. Se kèk grenn pou anpeche w vin ansent. Epi, pou elimine viris VIH sida ki gen mwens pase 3 jou anndan kò w, ou dwe pran remèd sa yo avan 72 èdtan fin pase apre ou te an kontak ak gason. Oh, bon. Ok, m konprann. Mwen pral pran san w, ou mèt lonje bra w, paske m ap fè yon tès VIH sida pou ou. W ap bezwen retounen la ankò nan 3 mwa pou yon lòt tès. M ap voye w tou kot yon lòt moun li konn fè counseling. W ap kapab pale avk moun sa sou gwo boulvès ou sot viv la. L ap tande w, epi l ap pale avè w, sa ap bon pou ou Magarèt. Magarèt, ou pa santi w byen? Se pè m pè wi, manman. Ou pa bezwen pè, pitit mwen. Tout bagay pwale byen, tande cheri. Mèsi, manman, paske w te ede m. M konprann jan w santi w. Mwen la ansanm avè w. M ap fè tout sa pou m fè pou m ede w travèse kriz la, tande. Mèsi, manman. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Guillaume Brothers ki pote l pou nou. Sèn 2, Granm maten lakay Michèl ak Sandra. Bonswa cheri, mwen kontan wè w wi. Kijan jounen an te ye pou ou? Bon, jounen an pa t twò mal non. Ou konnen, m fatige. Ou pa gen kafe la a? Genyen wi, m ap pote pou ou kounye a. E kijan bagay yo te ye pou ou? Enben, pa pi mal non, men gen gwo pwoblèm. Ki pwoblèm konsa a? Pitit defen frè m nan, Magarèt, li nan gwo boulvès. Woy! Ou menm ak nyès ou sa a, anfen! Toujou gen yon pwoblèm ak Magarèt? Kisa l ye fwa sa a? Petèt, ou ka ba nou konsèy. Se toujou pwoblèm, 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 pwoblèm. Kisa fanmi sa gen konsa? Nou pa ka rezoud bagay pa nou. Nou menm nou gen twòp sou bò pa nou pou nou rezoud. M pa kwè n ka rezoud pwoblèm lòt moun kounye a. Bon, cheri, kisa nou gen pou n rezoud sou bò pa nou konsa? Oke, ou mèt kite kafe a. Vin chita. Sa w genyen ankò, Michèl? Kisa m fè w? Tande non. Mwen t ap reflechi anpil sou jan bagay yo ye anndan kay la. Ki bagay? De kisa w vle pale, Michèl? Bon, oke, Sandra. Gen de lè m konn fache, sa konn ban m anpil pwoblèm, paske lè m antre nan kay la, pa gen kafe, oswa manje a poko pare. Epi ou menm, ou toujou bezwen pale anpil sou kèk bagay ki pa menm enterese m nan moman an. Eskize m, Michèl, eskize m. M p ap fè sa ankò. Non, se pa sa non. Men m pa janm konn ki lè w ap rantre. M ta prepare m on ti jan pi bonè. Se pa sa m vle di, Sandra. Lè m konn aji mal avè w, se pa vle m konn vle sa vrèman. Men, m vle bagay yo chanje. M jis santi m pa ka kontwole tèt mwen. M konprann ou, cheri. Mwen vle chanje, Sandra. Mwen vle pou bagay yo chanje anndan kay la. Mwen vle jwenn lapè, paske mwen fatige ak tout hing-hang sa yo anndan kay la. Mwen tou, Michèl. Sa ban m anpil pwoblèm. Lè w ap rele fò sou mwen toutan. Ou sonje lè nou te konn antann nou byen. Tout rèv mwen se pou n ta retounen menm jan. Men, se tankou ou pa. Mwen pa kisa, Sandra? Di m non. Ou pa respekte m ankò. Nou te konn aji youn ak lòt tankou de bon zanmi. Men kounye a, ou toujou ap rele sou mwen. W ap repwoche m. Se tankou ou pa wè se madanm ou m ye. Se kòmsi mwen pa ta moun nan zye w ankò, Michèl. Pa respekte w? M pa konprann. Èske m pa pot manje nan kay la? Wi. Èske m pa okipe timoun yo? Wi, ou fè tout sa yo. Bon, w ap di m pa respekte w. Èske m pa rantre nan kay la chak swa? Michèl, mwen pa di w pa fè tout bagay sa yo. Mwen pa di w pa yon bon mari. Men, m sonje lè ou te konn trete m tankou moun, kòm madanm ou. Lavi a te pi bèl lè sa. Kèt! Sanble bagay yo chanje vrèman wi. Epi w konn sa k dwòl la, mwen pa sonje ni ki jou, ni ki lè m te kòmanse aji mal avè w. Ni mwen tou. M pa sonje. Mwen vrèman pa konprann sa k pase a. Sèl sa m konnen, te gen kontantman nan mitan nou. Epi, pa genyen ankò. Kèt. Woy! Men pitit lan ap kriye. Eskize m, kite m al pran l. Pa kriye tande titi. Pa kriye tande, men manmi w avè w tande. Pa kriye tande bebe. Pa kriye cheri. Ok, m wè sa k pase a wi. Gen dèfwa, lavi konn ban m gwo strès. Lè konsa, m wè se tankou ou menm ki ban m pwoblèm. Epi, m pa wè w menm jan ankò. Mwen wè se ou menm ki pwoblèm mwen yo. Mwen tou, Michèl. Mwen fè tout sa m kapab pou m kenbe kay la anpè. Mwen pa vle ba w pwoblèm ditou ditou, Michèl. Mwen menm tou, Sandra, mwen pa vle ba w pwoblèm. Lòt jou m t ap pale ak Kalito anba a, li t ap rakonte m kijan l te konn gen menm kalite pwoblèm sa yo. Epi w konn sa k pi di a, misye di m li konn tèlman bat madanm ni, se lopital yo oblije kouri avè l. O! Mezanmi, jan Kalito bon moun! Kijan sa fè rive l? E, kijan sa ye pou yo kounye a? Enben, se sa wi. Yo anfòm kounye a. Li di m konsa yo te pran responsablite yo pou yo pa sèvi ak vyolans ankò. Epi, yo kenbe responsablite yo. Kounye a, misye di m, li pa menm jan ankò. Epi pou w wè kijan misye kontan leswa pou l antre lakay li. Waw! Kijan yo resi fè sa? M ta renmen konnen. Li t ap eksplike m ke yo te pale avèk fanmi yo. M wè li vrèman enpòtan, wi. Nou ta pale a fanmi pa nou tou. Epi, nou ta di yo nou vle remet kontantman anndan kay la. Men sèlman, n ap bezwen èd yo. Kisa w panse? O wi, Michel. Sa se yon bèl lide. Ann nou fè sa non. Petèt, mwen te ka al pale ak gwoup fanm ki reyini chak lendi a. Yo konn fè anpil aktivite enteresan. Sa w panse? Men wi. E, Sandra, gen yon lòt bagay enpòtan ankò, wi. Kisa l ye, Michel? Ou sonje zanmi m Stevenson? Stevenson? An, Stevenson, ti nèg kout la. M sonje l, wi. Wi, li menm menm, wi. Misye nan gwo traka la a, wi. Traka? Ki traka? Madanm ni gen pwoblèm? Ayayay. Misye te gen yon ti mennaj sou kote. Ooh! Epi, misye al fè tès sida. Sa w di m la, tès sida? Si w konn sa k rive misye. Misye di m tès la pozitif. M pa ka dijere bagay sa a, mwen menm. Woy! Se pa yon bagay m te janm panse ki te ka rive misye. Gad on move nouvèl! Woy, Bondye! M wè nou ta dwe al fè tès tou, wi. Sa w panse? Ou pa dakò ou menm? Mwen pè anpil, Michel. Ou pa gen lide jan m pè la. Mwen menm tou, Sandra, m pè. Men, sa enpòtan, paske nou bezwen konnen si n ap viv an sante oubyen si nou malad. Oke, oke, ou gen rezon. Mwen vrèman pè. Men, nou dwe fè sa vre. N a prale. O Bondye, ban m fòs non, papa. Se pou Bondye ba nou fòs, Sandra, paske se nou de k prale. Enben, Michel, n ap planifye. Enben, pa gen pwoblèm non, cheri. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Sèn 3, Manman Magarèt al pote plent nan komisarya. Bonswa. Bonswa. Sa w vle, en? M ka ede w? Mwen rele Wendy Marcel. Nou bezwen pale ak yon ofisye pou fè yon rapò. Sa l ye? Sou kisa rapò a? Nou ta bezwen pale sa an prive. Se yon bagay delika l ye. An bon! Nou mèt chita la. Sa se yon bagay ijan. Fòk nou ta pale touswit avèk yon moun. N ap oblije ret tann. Nou pa wè nou okipe la anpil e se si tout ka yo toujou ijan. Tanpri kòmandan, se yon ka agresyon seksyèl. Fè yon kichòy pou nou. Anhan! Yon agresyon seksyèl? Oke, ou mèt chita. Yon moun ap vin kote nou. Manman, mwen pa vle rete la. Mwen pa santi m alèz. Ann al lakay nou. Non, non, Maga. Tout bagay ap byen pase. An nou fè yon ti ret tann toujou. Ou tande sa? Yo vle rapò sou agresyon seksyèl. Gade ti fanm nan. Gad jan l abiye. Li genlè resi jwenn sa l t ap chache a. Se sa wi. Jounen jodi a, ti medam yo di nou non. Nan bouch yo, men tout kò yo di nou wi. Egzakteman. Kisa pou nou kwè? O o, sa k gen la mesye, konfòme nou! Eksize wi chèf, eksize wi. A vos ordres. Dakò. Mwen vle rantre lakay, men y ap gade m epi y ap ri m. Mwen konnen jan w santi w Magarèt, men nou dwe rete dyanm, pa okipe yo. Sa y ap fè a pa bon, menm jan ak sa David te fè a pa t bon tou. Wendy, Marcel. Men mwen wi. Bonjou, mwen se kapitèn Gladys Menton, nou mèt vin avè m, mwen pral pran depozisyon nou an. O, mèsi kapitèn. Mwen oblije mande nou eskiz. Mwen regrèt jan kòlèg mwen yo ap aji avèk nou. Yo poko konprann enpòtans ak gravite ka sa a yo rele vyolans lan. Madmwazèl, ou mèt chita la. Mete w alèz, ou pa bezwen pè tande. Oke, di m sa ki pase. Ee, mwen te rankontre ak misye David, li di se ansyen kolèg papa m li ye. Li fè m konprann li vle ede m. Li te kòmanse peye lekòl pou mwen. Mwen te fè l konfyans. Tann mwen, tann mwen, pran san w, oke? Mwen bezwen byen konprann sa ki pase a. Lè m fin peye lekòl la, li di mwen dwe di l, epi se pou m fè bagay ansanm avè l pou m di l mèsi. Men m pa t konn sa pou m te fè. E m eseye di l non, mwen di l m ap remèt li lajan l, men li refize. Oke, epi kisa ki pase ankò? Bon, sa fè kèk jou deja, mwen dwe pase lakay li apre m sot lekòl. Epi li fè bagay ansanm avè m. Men m pa t vle menm, m pa santi mwen ka di l non. Men m santi se fòt mwen. O non, non, Magarèt, se pa fòt ou menm. Se sa gason tankou li ap fè ki pa bon. E se yo ki responsab zak yo, se pa ou. Men m konnen mwen pa t dwe asèpte. Oke, mwen pral rann misye David sa a yon ti vizit lakay li. Ki kote li rete? Nan site Toma, dèyè legliz Bon Samariten an. Mwen prale jodi a menm. Annatandan, madanm, pran fòmilè sa a epi ranpli li. Lè ou fini, ou mèt retounen kote m isi a, dakò? Wi, dakò. Mèsi anpil, Kaptenn Gladys. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Nou salye tout moun k ap tande nou la a. Ou sot koute katriyèm epizòd feyton sa sa a. Nou kontan la ak ou nan emisyon Twoke Lide sa a. Non pa m se Zabèt. Bon, ki sa k pase la, en? Sanble Michèl koumanse ap wè bagay yo yon lòt jan. L ap fè efò pou l pale ak Sandra san li pa rele sou li. Magarèt sou bò pa l, ap koumanse fè sa l bezwen pou jere sitiyasyon l. Ann nou pale sou tout bagay sa yo non. Nou genyen plizyè envite avèk nou jodi a. Yo pral ede nou reflechi sou lide chache sipò ak bay sipò. Nou gen ankò yon lòt fwa Pastè Adamo ki pase nan plizyè emisyon. Nou kontan wè w Pastè Adamo. Nou kontan wè w Zabèt, nou remèsye tout moun k ap tande emisyon an. Nou di Bondye mèsi paske l fè n rankontre la yon lòt fwa ankò. Epi nou gen avèk nou tou Delphine. Delphine se mèt otèl La Planète ki gen ladan l yon ba restoran. Nou kontan wè w Delphine. Mwen kontan wè w Zabèt, mwen salye tout moun k ap tande emisyon sa, mwen byen kontan pou m repatisipe nan emisyon sa. Epi nou gen twazyèm envite a, ki se Samuel, se yon papa 6 pitit, li se yon abitye kay la tou, li gen yon biznis nan kominote a. Samuel, nou kontan wè w. Mwen kontan wè w Zabèt avèk tout moun k ap tande nou, mwen kontan repatisipe nan emisyon sa ankò Zabèt. Anfòm! Eben, an nou pale de Magarèt non. Li pale ak moun ki pwòch li, epi li jwenn sipò yo. Èske nou panse se yon bon bagay lefètke yo t al lapolis? Delphine, sa w panse de sa, pitit? Se sa wi! Se sa menm pou yo te fè! Si se pitit pa m yon bagay konsa rive, mwen ta pral lapolis dirèk, san rete tann. Oke! Donk, nou tout dakò sa David fè a pa bon mezanmi! Humm! Bagay la pa fasil konsa non Zabèt. Magarèt gen responsablite pa l tou nan sa k rive l la. Oh oh! Kisa Samuel? Ki responsablite w ap pale konsa a? Magarèt te ka jis aksepte aprè David te konvenk li, men misye pa t janm fòse l non, Zabèt. Ah Samuel monchè, ou pa ka di sa, Magarèt se yon timoun li ye wi, li poko konn anyen nan bagay sa yo. Mwen panse Delphine ou gen rezon. David fè abi sou Magarèt. Li sèvi ak pouvwa li genyen antanke granmoun pou l abize jenn fi sa a. Sa se vyolans sa ye. Mezanmi! Magarèt pa t oblije aksepte l non. Sa l t al fè kay misye David sa a? Depi l al lakay misye David, misye David panse se dakò li dakò? Non, non, Samyèl. Èske w panse li nan pozisyon pou l di non vrèman? Yon ti jèn fi tankou l gen dwa pa santi l kapab pou l di non devan yon nèg tankou David. Se gason li ye. E w konnen gason gen plis pouvwa sou fi. Lide sa w ap bay la, se li menm ki fè gason yo konnen yo gen plis pouvwa sou fi. E se menm kwayans sa yo ki fè lè fi ak tifi sibi vyolans, yo pa vle al dèyè sipò, ni al dèyè lapolis. Wi, wi, wi. Ou byen pale, pastè Adamo. An nou pale sou Sandra menm ak Michel kounye a non. Sanble yo koumanse pale sou pwoblèm yo genyen nan relasyon yo. Wi, sa bon. M kwè Michèl kòmanse konprann sa Kalito t ap eseye di l la. Men Kalito pa di anyen k serye non. Se pawòl tafya l ap bay. Gade sa k pase Michèl. Ou pa wè misye vin yon jan mòlòlò? A Zamyèl, monchè, pa fè nou sa. Mwen pa konnen pou lakay ou, monchè. Mwen menm, mwen wè anpil koup k ap fonksyone egalego, menm si yo chak jwe wòl pa yo, yo viv alèz. E lè w va rekonèt valè madanm ou, monchè, m ba w garanti, lavi w ap dous tankou siwo myèl. Mwen pwomèt ou sa. O o! Apa nou tout ap pale pawòl tafya? Ni ou, ni Michèl, ni Kalito. E sa w panse? Oke, oke, oke. Tande non, Samuel. Sa pastè Adamo vle di, se lè tou de moun yo genyen pouvwa nan relasyon yo, sa vle di gen egalite. Youn pa pi wo pase lòt, e youn pa bezwen pèdi nan pouvwa l pou lòt la ka jwenn pa l. Se yon kesyon respè, monchè! Pa vre? Bon. Michel ak Sandra ap reflechi sou kouman pou mande fanmi yo èd pou yo ka rezoud pwoblèm yo. Kisa nou panse de sa? Èske se yon bon lide? M ap reponn kesyon sa a. Se pa toutan ou dwe mete zafè prive w deyò. Men, nan yon ka konsa, kote koze a vin twòp pou de moun, yo pa ka jere l pou kont yo, li ta bon pou yo ta pale ak lòt moun yo fè konfyans. Sa ka pote soulajman pou yo e rann sitiyasyon an pi fasil pou yo jere. Ha! Se sa, Delphine! Chache sipò epi jwenn li se yon gwo bagay pou moun ki gen pwoblèm. Nou konnen, men anpil chay pa lou. Lè nou kole zepòl ak lòt moun, nou gen plis fòs ak pouvwa pase lè nou rete pou kont nou, mezanmi. Wi Zabèt, mwen renmen lè w esplike konsa pa rapò ak pouvwa. Dimanch si Dye ve, mwen antanke pastè, mesay m pral preche a se sou ekilib pouvwa l ap ye. Pase nou konnen byen, anndan sosyete pa nou, gason yo toujou pè pèdi pouvwa pou fanm pa jwenn li. Anfòm pastè Adamo! Ala bèl bagay hein! Humm bon Nou te fè yon bèl pale jodi a ankò, pa vre? Mwen ta renmen di nou tout mèsi pou patisipasyon n, pastè Adamo, Delphine avèk Samuel. Mèsi Zabèt, mèsi Delphine, mèsi Samuel. Mèsi tout moun ki t ap tande nou nan emisyon sa a. Nou mande Bondye pou l ban nou plis fòs ak kouraj e pou l fè chimen pou nou, menm jan l te fè chimen pou Moyiz devan lamè wouj. Mèsi bokou. Mèsi anpil, mèsi tout moun ki t ap koute nou. Orevwa. Mèsi Zabèt, mèsi pastè Adamo, mèsi Delphine, e m ap pwofite di tout moun ki t ap tande nou nan emisyon sa a mèsi. Youn nan bagay ke m ap ajoute, pastè Adamo pran angajman li dimanch si Dye ve pou li pale sou kesyon pouvwa ant relasyon gason avèk fi. M ap mande chak moun ki t ap tande nou nan emisyon sa a pou yo eseye brase lide avèk moun nan kominote yo, moun nan bwat kote ke y ap fè aktivite sou relasyon fi avèk gason, kòman pou yo pataje pouvwa yo pou n kapab jwenn yon amelyorasyon nan tan k ap vini yo. N ap bay tout moun k ap tande nou la randevou nan yon lòt epizòd pou nou wè si Michèl ak Sandra ap kapab transfòme relasyon yo. E Magarèt? Èske nou panse l ap kapab geri tèt li apre gwo boulvès li te pran ak David? N ap jwenn tout repons sa yo nan pwochen epizòd feyton sa sa a. Se Zabèt. M ap di nou tout mèsi pou prezans nou epi orevwa, n a wè yon lòt fwa ankò. Babay! Feyton sa sa ou sot tande la a, se yon reyalizasyon Repanse Pouvwa ki nan Fondasyon Limyè Lavi ak Beyond Borders. Script orijinal feyton sa a sòti nan Racine Voice, adapte pa Djaloki Desab ak Repanse Pouvwa. Moun ki jwe nan feyton sa a se. Tatiana Stephania Niquès. Pierre Marc Arthur. Jolène Sincère. Grégoire Francito. Caroline Saint-Jean. Avril Abenson. Daphné Jacques. Jackson Pierre. Marie Angela Louis. Lambert Duckens. Naromi Chalmé. Petit frère Fils Roy. Marie Hulda Merzilien. Jérémie Castel Carino. Marie-Maude Charles. Jobner Jean-Pierre. Marotière Wilkinson. Alexandrine Benjamin. Mélissa Jean. Dessin Genson. Yon gwo mèsi pou tout staf ak aktivis kominotè Repanse Pouvwa avèk rezo nou nan Jakmèl. Mèsi tou a fòmatè teyat nou Fritz Evens Moïse, Macnè Metellus, Naama Souverain. Mèsi a.